Gwo bonjou, bonswa pou tout moun. Kòman nou ye? Nou tout anfòm? Non pa m se Ogestal. Jodi a m pote yon konsèy pou nou, sitou nou menm jenès. Nou pote yon trè bèl konsèy pou lajenès. E kè nou kontan, nou an jwa tou pou salye tout jèn k ap viv nan lemond ki gaye toupatou, sitou ayisyen nou yo. Se yon konsèy pou tout ayisyen, nou pa ka di tout jèn, paske tout jèn p ap tande sa nou di an, men sitou pou ayisyen nou yo, nou pote yon trè bèl konsèy pou ou, yon konsèy k ap itil ou e k kapab rann lavi w chanje demen si Dye vle. Konsèy pou lajenès. Ki konpòteman yon jèn dwe genyen lakay li pou l vin yon moun serye nan sosyete a e pou l vin yon lòt moun demen si Dye vle? E nimewo 1, e 5 konsèy nou pote pou ou. Premye konsèy la, respè youn pou lòt. Lè w se yon jèn, w ap leve nan sosyete a, nan anviwònman kote w ap leve a, il fo ke w gen konsèy, ou gen respè youn pou lòt. Premye, ou respekte tèt ou epi respekte moun, moun ap respekte w. Men si w pa respekte tèt ou avan, pèsòn p ap ka respekte w. Souvan nou wè anpil moun toujou di yo pa, moun pa respekte l. Men premye bagay se ou k respekte tèt ou avan epi lè fini moun kapab respekte w. Se nimewo 1 an ki se respekte youn pou lòt. Sa vle di ou respekte moun pou moun respekte w. Nimewo 2, lanmou. Lanmou e se yon bagay estrawòdinè. Lè n ap pale de lanmou, se a vre di lanmou pa gen fwontyè, moun yo di lanmou pa gen fwontyè. Yo bay li plizyè sans. Men lanmou dirèkteman soti depi, li soti nan Bondye. Paske Bondye te tèlman renmen lemonn, li bay sèl pitit li Jezi Kris pou lòm kapab gen lavi. E yon lavi etènèlman. Epi san lanmou sa, se sèl sa Satan ledyab pa ka gate. Ki se lanmou. Depi w gen lanmou lakay ou, Satan p ap ka gate sa. Paske l pa pran plezi ansanm avèk lanmou. Satan pa konn gen lanmou li menm. E yon jèn, ou dwe itilize lanmou. Avèk sajès, lanmou, respè ou genyen an, w ap rive nenpòt kote e w ap vin yon lòt moun demen si Dye vle, lavi w k ap chanje konplètman. Kèlkeswa jan w ye a, lavi w kapab chanje konplètman, men fòk ou gen respè youn pou lòt e fòk ou gen lanmou. Twazyèm, seryezite. La seryezite, ou pa ka viv byen san w pa yon moun serye. Lè w yon moun serye, anpil moun konfye w epi chak fwa ou konn an nesesite, men ou toujou jwenn yon moun ki debare w nan nenpòt difikilte w ye. Lè w serye, se pa sèlman lè w prete yon kòb nan men yon moun ou remèt li, ki vle di w serye, li antre andedan seryezite tou, men pafwa lè w se yon moun serye, nan tout sa w ap fè ou dwe serye ladan l. Tout sa w ap fè. Avrèdi tout moun dwe konfye w ke ou p ap bay, avrèdi non, yo konn di gen moun ki antre avèk 5 dwèt, li soti avèk 10. Kèlkeswa yon moun ta mete w jere yon bagay, se yo mete w jere, li pa mete w pou gaspiye. Gen moun lè yo mete l jere yon biznis oubyen kèlkeswa yon kòb pou l siveye l, li ale li dechèpiye kòb la, l al fè wout li. Avrèdi moun sa a, li pa fè pati de seryezite. Kèlkeswa, prefere w malere men w se yon moun serye nan sosyete a. Depi w se yon moun serye, ou respekte moun, ou gen lanmou, w ap rive nenpòt ki kote. Epi moun yo pa t panse w te kab ye a, se li menm w ap vin ye demen si Dye vle, paske w gen 3 eleman repons sa a, ou gen yo andedan lakay ou, ki se respè youn pou lòt, lanmou e laseryezite. Katriyèm nan, ki se lonètete. Yon moun ki onèt, li gen wi ak non. Nan tout sa l ap fè, wi ak non. Paske li se yon moun ki onèt. Li p ap kite okenn bagay fè l pèdi volonte l, sa l te kapab fè pou l di rive nan wout li rete, oubyen jodi a li pa t chwazi fè sa, moun bay yon nenpòt ti pawòl konsa, li vin fayi, li chwazi fè l. Avrèdi, moun sa, yon moun ki onèt, li toujou onèt nan nenpòt sa l ap fè. Pwoblèm pa ba l pwoblèm, pwoblèm pa ka fè l chanje nan sa l gen pou l fè a, paske l toujou gen yon ide nan tèt li e l toujou panse pozitif. Moun sa pa janm panse negatif paske li se yon moun ki onèt. Senkyèm nan, Evite imite moun. Evite imite moun. Se sa w ap jwenn souvan. Nan imite moun, souvan anpil moun renmen imite yon moun, men lè w ap imite yon moun, imite yon moun pou sa l fè ki byen. Pa janm imite yon moun pa rapò li gen dwa gen bèl koulè oubyen se yon gwo patnè, yon gwo fanm, ou imite l pou sa. Imite yon moun pa rapò l gen yon bon konpòteman nan sosyete a, li se yon moun ki gen respè, yon moun ki respekte, yon moun ki serye, yon moun ki onèt, e lè sa w kapab imite yon moun. Men gon moun wa imite la, wa imite, pa gen, ou pap jwenn okenn enterè ladan l, olye ke ou jwenn enterè, moun sa se detwi l detwi vi w, paske malgre se pa li ki te di w imite l, men pa rapò l gen dwa di w ann mache ansanm avèk mwen, ou chwazi mache ansanm avèk li, epi demen si Dye vle vi w vin pase mal pa rapò ke ou imite l, tout sa l ap fè ou chwazi fè l tou. A vle di, yo di w evite imite moun. Evite imite moun se jan ke w wè moun ap fonksyone, evite imite moun sa. Anpil moun toujou vle imite yon moun, li tèlman imite moun nan, li vle chante menm jan ansanm avèk li, pa rapò lè moun nan konn chante, li vle chante menm jan ansanm avèk li, jan moun nan pale, li vle pale konsa, jan moun nan mache, li vle mache konsa, konpòte moun nan, li vle gen menm konpòteman ansanm avèk li. Li pa bon. Li pa bon. Èske ou ka konpòte w menm jan ansanm avèk moun sa? Moun sa ou vle pran tout tanperaman l, tout fòm li gen an, èske ou konprann moun sa? Èske ou wè ou kapab gen kontwòl moun sa nan sosyete a, tout sa l ap fè ou wè ou kapab gen kontwòl li? Evite imite jan de moun sa yo. Pa swiv tout konsèy yon moun ba ou, di konsa ou pral fè l vre. Gen yon konsèy yon moun ba ou, l ap mete w nan bon chemen. Men gen yon konsèy yon moun ba ou, li lage w nan lari konplètman. Ou menm ki se yon jèn k ap leve, bagay yo pa fasil pou ou, k ap redi pou vin gen yon chanjman demen si Dye vle, bat pou gen 5 karakteristik sa lakay ou, ki se respè youn pou lòt, lanmou, la seryozite, lonètete, evite imite moun. Fòk ou gen sa yo lakay ou pou vin yon lòt moun nan sosyete a demen si Dye vle. E pou vi w, pou kapab konstwi vi w, fòk ou gen 5 karakteristik sa. Fòk ou gen 5 fraz sa andedan sa ou konstwi andedan vi w lakay ou. Fòk ou toujou itilize yo paske se yo menm ki kapab fè w yon lòt moun nan sosyete a. Nou wè akòz de seryozite yon moun ki enfidèl. Kòman sa ye? Lè w se yon moun ki enfidèl, yon moun ki pa serye, ou konn wè bagay la vin soti di demen si Dye vle pou ou. Ou bay manti ou vle. Ou bay pawòl ou vle. Anyen pa touche w pou w di sa m ap di a, demen si Dye vle, li ka detwi vi m, li ka detwi avni m, li ka koz fanmi m, li ka bloke wout mwen. Ou pa janm panse okenn bagay sa. Toujou met nan yon bagay ide nan tèt ou. Lè w ap fè yon bagay, èske sa w ap di a, li p ap bloke w? Èske sa w ap frekante a, li p ap bare wout ou? Èske moun w ap imite a, moun sa li menm li p ap anpeche w rive kote w ta vle ale a? Ou gen dwa soti nan yon ti fanmi, yon fanmi ki pa ka fè anyen pou ou. Men, pa rapò se yon moun ki respekte youn pou lòt, ou kapab rive yon lòt moun demen si Dye vle. Pa rapò se yon moun ki gen lanmou, avèk lanmou sa ou genyen an, sajès, respè sa ou genyen an, w ap rive ou pral mande yon moun yon travay. Si l pa ka ba w 2, 3 mwa travay, l ap ba w menm 2 semèn travay. L ap ba w yon semèn kanmenm, paske w se yon moun ki fòme, ou se yon moun ki tanpere, ou se yon moun ki gen lanmou. Men, si w sèlman rive w di moun nan, pa gen travay la, kòman l ap fè ba w travay? Ou rive w pale ansanm avèk moun nan nòmal, li reponn ou, li eseye konprann ou, li gen dwa di w, ok, m pa gen travay non, men m ap fè yon fòm pou ou kanmenm, menm yon zanmi m ap fè w al travay. Pa rapò se yon moun ki gen sajès, yon moun ki gen renmen. Lè moun sa fè w jwenn travay sa demen si Dye vle, pa al fè yon mwa apre 2 mwa, 3 mwa, epi depi lè w fèk antre a w antre tankou moun, apre yon semèn, 2 semèn ou kòmanse chanje, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa ou kòmanse vin chanje. Sonje ke lè w t al mande travay la bagay yo pa t bon pou ou. Sonje ke lè w t al mande travay la ou te pase nan baryè ou te antre. Lè w ap sòti, lè w ap kite travay la bat pou w pase nan menm baryè a tou. Pa pase nan ti pòt pou w sòti. Paske si w pase nan ti pòt pou w sòti, avrèdi w te antre byen, ou sòti mal. Toujou sonje sa yon moun fè pou ou ki te ki etire w nan difikilte w te ye a ki fè w vin yon lòt moun demen si Dye vle. Toujou fè byen. Toujou viv avèk moun youn pou lòt. Toujou gen lanmou lakay ou. Toujou gen toujou viv an seryezite. Toujou onèt. Evite imite moun. Menm paran k fè w la, fanmi w soti a, gen yon konpòteman yo gen nan sosyete a ou menm bat pou pa genyen l. Ou leve ou jwenn fanmi ap fimen, y ap bwè kleren, y ap danse bal, jwe bòlèt, sesi, sela, ou menm ou pa dwe fè l tou. Avan w di w ap fè l, gade sa y ap fè a, ki kote l rive yo. Gade ki mwayen yo genyen, ki ekonomi, ki sòt de ekonomi yo genyen diran tout sa y ap fè yo. Ou menm avan w pran menm karaktè yo pran an. Swiv yo. Ou menm kote w vle panse? Kote w vle rive? Lefètke w ap viv ou pa panse rive yon kote l ap difisil pou rive. Se konsèy sa a nou pote pou lajenès. Konpòteman w dwe gen nan sosyete a pou lavi w vin chanje demen si Dye vle. Pou vin yon lòt moun nan sosyete a e nan tout anviwònman w ap viv. Se konsèy sa a nou pote pou ou. Videyo sa a nou pote pou ou jodi a. Kontinye, si w renmen videyo a, wa kite yon kòmantè, wa like videyo a e pataje l. N ap pote yon lòt videyo pou ou nan jou k ap vini yo. Mèsi dèske w toujou la avèk nou, toujou sipòte nou. Non pa nou se Roger Estal. Mèsi, a la pwochèn, n ap kwaze pou yon lòt videyo.